Mwen vin mande Muscadin avèk Lumena Magdala. M pa kwè w t ap atann m ta pral met pastè devan non, aprè tout sa Magdala fin di la a. M pa kwè w te espere sa nan menm. Muscadin, ou menm avèk Limena Magdala. Konpè Mizuel pase Limena a pou nou. Pitye silvouplè pou legliz papa m nan. Pitye de gras pou legliz ki fè m sa m ye jodi a. Nou fin fè richès nou, nou fè milyon nou, nou fè milya nou. Al chita yon kote pou nou depatcha l, pou nou pataje l, bay legliz la lapèn. E m kòmanse remèsye Granmèt la, l kòmanse ap demaske malveyan anndan legliz. E nan jou k ap pral vini la yo, ane 2022 a p ap fini pou nou pa wè kiyès ki kiyès anndan legliz la. Y ap rive sou nou grenn pa grenn e n ap avili tèt nou. E m te di nou, wout n ap pran an. Magdala, chenn li nan pye l. Li gentan gen chenn nan pye l. Li gentan met chenn. Wout nou t ap pran, m te di nou, wout sa a l ap avili nou. Nou rele m, ofri m lajan, m di nou e pa kesyon de lajan, sa n ap fè a pa gen anyen pou wè ak levanjil. Nou te prefere trete m de zago loray. Muscadin, Limena Magdala, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Men manman, ou met chenn nan pye w la bonè, men chenn sa te tou nan pye w tout lè w te dèchè avèk chapo nan tèt ou a. Ayayay, ayayay, sa se ki dimansyon jip sa, yon 3 uityèm? Sa pa pi kout ke 3 uityèm? Alò, Magdala nan lari. Magdala lage yon kout lòt pou Magdala. Ah, Magdala t ap soufri. Magdala t ap soufri anpil. Ah, Magdala nan lari a, papa. Veye kò nou. Jimmy Danger bezwen w wi, tande. E tcheke Jimmy Danger. Li gon bagay li bezwen nan men w. M pa konn si se yon kraze, m pa konn anyen, men li pale m, li di m pou m ba w kontak li. Talè m a voye nimewo a pou ou. Même dans l'indécence absolue, il faut avoir un minimum de décence, madan pas. Kounye a w met chenn, kounye a vye bagay ki nan tèt ou a la se yon vye grèf. Bon, kounye a sa w bezwen la, w ap bezwen tatou, w ap bezwen tatou. M ap ba w yon nimewo kèk moun pou fè tatou pou ou, paske pye a t ap pi bèl si w te gen yon koulèv sou do pye a. Si w te gen yon koulèv sou do pye a, w t ap kòrèk nèt. E ou kwè w ap bezwen fè dada, jan m wè l près la la, sa w di e sa bezwen fè? Li bezwen, ou kwè l bezwen ogmante l? Li gen bagay nan men l la wi. Bon, ou pa pè, bon, kòm se kòb n ap gaspiye tou, ou pa bezwen al nan fè dada, paske mwen w kòrèk la, ou kòrèk, ou kòrèk la. Pou dada, ou pa bezwen al gaspiye kòb sa. Men, tande Magdala, an pa m tande w ap repwoche Fidèl ki konn al manje lakay ou. Men ou maklodja menm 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 menm. Nou pa t fè 2 jou lekòl menm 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 nou menm. Pase bò lakay la m konn tande lè moun y ap tande jèn ou bagay, tande madan pastè pral pale. M panse w t al lekòl wi. Bon, ou pa ka ap repwoche moun yo pou pwòp afè pa yo.